La, ki an semèn nan te ye pou ou, paske ou an dirèk la. Bonswa, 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 bonswa tout zanmi nou yo, bonswa. E malgre nou pase yon semèn trè tris, yon semèn de tristès, men sa pa anpeche nou tou pou nou fè travay, travay ke nou dwe fè a. Paske malgre lanmò frape pòt nou, nou konnen lanmò se yon pasaj oblije. Lè l frape pòt ou, pa gen moun, pa gen moun ki ka reziste devan misye lanmò. Se yon pasaj oblije li ye, paske nati a gen lwa l. On tan pou n fèt, on tan pou n viv, on tan pou n mouri. Se lwa nati a, se volonte èt siprèm lan. Pa gen moun ki ka fè anyen pou sa. Men aprè sa, m espere ke bò kote pa nou, pou moun ki Ayiti yo, m pap fè ipokrizi, bò kote pa nou, m pap ka di ke sa ale byen pou nou. Paske nou wè e nou aprann matyè ke n ap pase anba men kidnapè, e leta san manman, san pidè, opozisyon san pidè k ap souse san nou. E m konnen jodi a, nou se vwa nou. M konnen gen moun ki pa pale pou nou, ki gen lajan pou yo pa pale pou nou, pou yo fèmen bouch yo. Sa n ap pase la jounen jodi a se twòp. Se twòp atò. Li lè pou n frape pye nou atè antanke pèp pou n di nou bouke. E nou pral pale. Paske Ann Pale se yon emisyon ki la pou l pale de tout bagay. Pou l fòme nou e enfòme nou. E nou pote bagay nan djakout nou pou nou, pèp ayisyen. E jodi a nou konnen mezanmi emisyon an se a 4 è pou 6 è, n ap tann tout fan nou sou Facebook, tann tout chè kòlèg nou yo ki ap tande nou, nou prè pou nou tande. E m panse jodi a la n ap pral fè yon deba ki se ann pale, lè m di ann.